Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, nouvo, ansyen abòne yo, m di nou mèsi anpil. E ou menm ki poko abòne, m ta swete se videyo sa w ap gade ki pral ba w yon anvi pou w kapab abòne. W ap gade adwat, w ap wè enskrivese oubyen s'abonner, oubyen subscribe. W ap peze sou li, w ap aktive ti klòch la, chak m poste yon nouvo videyo, w ap kapab asiste l ansanm avèk mwen. Touswit jodi an videyo m pote pou nou, se yon videyo konsènan moun ki fè enfeksyon, enfeksyon vajinal. Remèd pou enfeksyon sa m pote pou nou an, li bon pou fi, li bon pou gason, li bon pou kis nan ovè, li bon pou ovilasyon. Touswit sa n ap bezwen pou nou kapab fè remèd pou enfeksyon sa. N ap bezwen 2 kiyè jiwòf, n ap bezwen 3 grenn lay, epi n ap bezwen yon ti poud safran. Poud safran. E kòman n ap fè remèd sa? Mwen pwale sou dife a pou m montre nou kòman n ap fè remèd la. Nou pwal mete 3 tas dlo nan yon resipyan, n ap mete l sou dife pou l bouyi. Epi n ap mete lay la ansanm avèk jiwòf la ladan l. N ap kite l bouyi pandan 30 minit. Aprè l fin bouyi, kounye a n ap tounen pou nou pale w kisa w ap fè ansanm avè l e kòman w ap itilize l. Dakò cheri m yo? Kounye a nou ka wè la m rive sou dife a, m te deja mete dlo a bouyi pou 15 minit avan m te kòmanse fè videyo a. Apèn m limen dife a la, dlo a deja ap bouyi la. Kounye a m ap mete gous lay yo ladan l. Aprè m fin mete gous lay yo ladan l, kounye a m pral mete 2 kiyè, 2 kiyè jiwòf. Men ni, m te mete yon premye kiyè deja, kounye a m mete dezyèm kiyè a. M pral kite l bouyi ankò pou 15 minit ankò, paske m te gentan bouyi dlo a pou 30 minit, pou 15 minit deja, ekskize m. M ap kite l bouyi pou 15 minit ankò, epi aprè m ap tounen pou m montre nou kòman n ap fin finalize remèd la. Si nou ka wè te a byen bouyi la, se pou nou byen toufe li, vi ke pou li kapab, pou dlo a kapab pran koulè. N ap kite l bouyi toujou. Nou ka deja wè tout jiwòf la deja monte anlè la. Se deja tèmine, kounye a m pral koule l. M pral koule l pou m fin finalize remèd la. Ebyen ok cheri m yo, m tounen, te a deja bon la, men ni w ap pran demi tas. W ap kite demi tas te a tyèd nan nivo ou santi ou kapab bwè l. Lè l fin tyèd kounya, w ap mete yon kiyè poud safran ladan l. W ap mete yon kiyè poud safran ladan l, epi w ap bwè l. W ap ba mari w oubyen mennaj ou bwè ladan l, yonn nan yo ou genyen an. Li bon pou bann tou, si gason an pa t ka bay bon sèvis, l ap ede l. Medam mwen yo, lè nou fin benyen, n ap pran yon ti gout nan te a, n ap rense bouboun nou ansanm avè l. Leswa tou lè nou pral dòmi, n ap pran yon piti ti kal koton. Nou tranpe yon ti gout te ladan l, epi nou mete l anndan bouboun nou epi nou mete yon kotèks. L ap ede nou, l ap ranmase tout mikwòb ki nan bouboun nan menm jan m te di nou lalwa ap fè l la. Menm jan m te di nou lalwa t ap fè l pou nou an. Aprè sa, pou kotèks la ansanm avèk koton an, n ap fè sa pandan 3 jou. Men pou remèd la, men pou te a menm menm, n ap fè l pandan 2 semèn. Epi n ap jwenn rezilta. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa neglije pataje l ak yon zanmi w, yon fanmi w ou konnen k ap soufri ansanm avèk maladi enfeksyon, paske te sa li san parèy. Li san parèy, pa gen enfeksyon li pa trete, menm si l te wo nivo, te sa ap trete l. Share, like, kòmante, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!